Ebyen, Magalie Habitant, ou ansanm avèk nou sou liy nan, bonjou. M ap di bonjou avèk tout oditè, tout oditris k ap tande m maten an, m sou Magik 9. M ap di mèsi avèk tout moun ki sou panèl la. Se Magalie Habitant, m ap fè reyaksyon sou sa ti jèn jan mesye a sot pale a. Junior Gusma alyas Ti Nèg, li di ke lè yo t ap libere l la, ban m fè yon ti rapèl pou ou, malgre w te tande, li di lè y ap libere l la, se yon pikòp blan doub kabin ki pran l, sa ki te twomatize l ankò plis paske se te yon pikòp tou ki te anlve li nan senkyèm avni an. E li di lè yo fin deplase ansanm avèk li, dezyèm machin li vin moute, se machin pa w, m kwè l di yon Prado nwa ki vin pran li, se ou menm ki t ap kondwi l. Reyaksyon w sou sa, silvouplè. Ban m di w, pou listwa e pou laverite, mwen te lakay mwen, yo rele m pou m rann yon sèvis paske yo pral lage yo nan lari, yo di m èske mwen ka al pran yo kote yo lage yo a, y ap lage yo a, mwen di non, nou pa, yo pa ka lage moun yo nan lari a, mwen menm mwen deplase pèsonèlman, m kite lakay mwen, mwen desann, m al pran yo kote yo t ap lage yo a. Lè m rive. Madam Habitant, Madam Habitant, e pou moun yo ka konprann mye sa w ap eksplike a, ki yo sa a ki te rele w, ki te mande w sèvis pou al pran yo a? Non, tande, yo t ap fè swivi, gen enstans konsène ki t ap fè swivi pou yo te lage moun yo. Enstans konsène ki t ap fè swivi pou yo te lage yo a, enstans konsène a pa t prè sur le champ. Enstans konsène la rele m, li di m, kòm nou tout k ap fè swivi, adwat agoch nou t ap moute desann, tout moun kè yo t ap sote paske se yon bagay peyi l te ye, se yon bagay tout moun t ap chèche kòman yo te ka pou yo ede nan sa k ap fèt la. Enstans konsène la rele m, li di m, èske w ka rann nou yon sèvis paske nou poko ap rive kote nou prale a, èske w ka pran moun yo pou y al remèt yo dcpj? Fòk dcpj tande yo. Se bagay yo wè jan moun yo t ap bwè kòb yo, se yon bagay ki te fè m mal tou, paske tout moun kè y ap sote, tout moun strese kè y ap sote pou yon bagay, tout moun pè pou yon bagay pa t rive dominiken yo, nou menm nou tout ayisyen pou nou pa t viktim paske nou gen pwòp pitit pa nou ki an Repiblik Dominikèn pou yo pa t fè yo yon bagay ki mal. Vrèman. Enstans konsène sa a w ap pale la, se gouvènman an? Ou ka site yon non moun ki te an kontak ansanm avè w, ki te mande w pou al resevwa mesye yo pou li? Non, se pa gouvènman an. Gouvènman an pa gen anyen a revwa avèk sa. Se moun ki t ap fè swivi pou lage moun yo. Men, ki moun? Kiyès? Non, m pa ka di w li. Strese, kè y ap sote pou yon bagay tout moun pè pou yon bagay pa t rive dominiken yo. Nou menm, nou tout ayisyen pou nou pa t viktim paske nou gen pwòp pitit pa nou ki an Repiblik Dominikèn pou yo pa t fè yo yon bagay ki mal. Vrèman. Enstans konsène sa a w ap pale la, se gouvènman an? Ou ka site yon non moun ki te an kontak ansanm avè w, ki te mande w pou al resevwa mesye yo pou li? Non, se pa gouvènman an. Gouvènman an pa gen anyen a revwa avèk sa. Se moun ki t ap fè swivi pou lage moun yo. Men, ki moun? Kiyès? Non, m pa ka di w li. Nou pa ka. Mwen remèt li, mwen pran yo vrèman. Lè yo di m depoze yo lakay yo, mwen di yo ke m pa ka depoze nou lakay nou. Fòk mwen remèt enstans konsène la pou l al depoze nou dcpj. Jènjan di, m pa konn non li, m pa rekonèt li, li di pou yo al, pou yo lage li lakay li. M di non, yo pa ka lage w lakay ou. Il faut que yo remèt ou bay lajistis, paske sa depan de lajistis, pa gen moun ki ap ka lage w konsa, fò y al ba w enstans konsène w pou y al remèt ou dcpj. M di, m pa nil dwa, m di sa m fè a ke te ka koz lanmò m te ka mouri, m te ka kite pitit mwen, m te ka kite tout fanmi m, mwen deplase avè yo, mwen remèt bay enstans konsène a, enstans konsène a pran yo, yo mennen yo dcpj. Madam Habitant, ou konnen li konplike pou nou la, paske ki enstans konsène a, ou di se pa gouvèneman an, nou menm la ki ap fè entèvyou avèk ou a, nou pa konn kiyès ki enstans konsène a. Etanke ou pa di kiyès ki enstans konsène a, l ap rete yon enkoni ki parèt yon ti kras flou nan tout sa w ap di la yo, Madam Habitant. Non, li pa parèt flou, pa di sa. Pa di l parèt flou. Enstans konsène a ap reponn ou. Mwen m fin pale la, li menm li pral reponn ou. Ok, bon, e w a bay enstans konsène a nimewo nou la, nou, men. Yo konn nimewo nou, l ap rele w. Enben ok, n ap tann apèl li. Men a ki tit se ou menm yo enstans konsène a rele? Poukisa se ou menm? Paske nou tout t ap fè swivi, nou tout t ap fè dè demach kòm sitwayèn, nou tout t ap fè dè demach Paske bagay la, li te lèd pou tout moun. Tout moun t ap fè dè demach pou nou te wè kòman ke yo te ka relache Dominiken yo. Paske li pa t bon pou nou, paske nou gen frè nou ak sè nou k an Repiblik Dominikèn ki te ka viktim tou si yon bagay te rive moun yo. Nou t ap fè l pou peyi. Ban m di w, ban m di w sa m genyen kòm, ban, Madanm Abitan, ban m di w sa nou genyen kòm enfòmasyon. Avèk moun responsab Muscat Film nou pale, plizyè nan yo, yo soulinye pou nou, depi lò yo te fin kidnape ti mesye yo, se pa yo menm ki t ap mennen negosyasyon an, se gouvènman an ki te pran an chaj pou l mennen tout negosyasyon ki te genyen e yo te di yo fè zewo kontak, yon segond, yo te di yo fè zewo kontak avèk kidnapè yo, sa ke responsab nan Muscafin yo di ke yo te fè. Yo pa t tabli okenn kontak, se gouvènman an ki te pran sou do li pou ke l te negosye avèk bandi yo. Enstans konsène sa w ap pale a, se gouvènman an ou pa? Non, se pa te m di w. Si gen yon bagay ki pase nan yon peyi, yon gouvènman la, fò gouvènman an chèche de moun ki ka fè de kontak adwat agoch ap mande èske yo ka ede yo nan tèl sitiyasyon. Sa pa vle di ke espesyalman se gouvènman an menm ki ap fè de kontak avèk moun ki te kidnape moun yo. M pa kwè rete l konsa. Bon m di w, yon enstans konsène, gen de moun ki ap fè, gen de moun dezameman yo ki an kontak dirèk avèk jan de moun sa yo pou negosye avè yo. Enstans konsène a se CNDDR ki enstans konsène a. Wi, li la pou l sansibilize moun yo. Paske se pou sa l la dezameman, lè gon bagay pou l sansibilize moun yo, pou l pale avè yo, pou l konvenk yo, pou l di yo ke peyi a se peyi nou l ye, nou pa ka konsa, fòk li pale avè yo pou l dezame yo, pou l pale avè yo, pou l antre nan lojik avè yo. Donk, enstans konsène a, la ou mete yon lòt eleman enteresan, se CNDDR. E bon, nou pral tabli kontak ansanm avèk yo. Men ou menm, sa fè yon bon ti tan, madanm Abit, yon segonn, sa fè yon bon ti tan nou konnen ou pa ofisyèl ankò, ou p ap travay, ou p ap travay nan gouvènman. Ou toujou gon pòs, m pa konnen non, pòs ofisyèz ki fè ke ou kapab in konsa, bò kote sa yo rele enstans konsène a ki fè yon sèten moman dadieu se ou menm yo rele, se pa yon lòt moun? Mwen pa gen pòs ofisyèl. Mwen fè pati yon rejim. Rejim nan m fè pati de li, mwen pa nan ankenn move zak. Mwen pa nan ankenn bagay ki wrong. Paske peyi a se peyi m li ye. Mwen pa gon lòt peyi, mwen gon sèl peyi ki rele Ayiti. Mwen gen yon viza, mwen pa rezide nan ankenn lòt peyi. Depi se yon bagay ki konsène peyi m, menm lè l te koute m, se pou m delivre peyi m, menm lè l te koute m sa l te koute m nan, m ap toujou kanpe pou m defann peyi m nan nenpòt sikonstans ke li ye a. Pandan m pral di w sa, mwen gen deja, depi ke m pa fè sosyal ankò, lè m te nan sosyal, mwen te konn fè sosyal a tout moun, mwen te konn pale avèk tout moun, m ap rantre nan sosyal. Paske m son moun ki renmen ede moun, m antre nan sosyal. Mwen pa gen ankenn rapò avèk anyen ki dwòl nan peyi a. Paske peyi a se peyi m li ye, m p ap janm nan anyen ki dwòl ladan l. Si se pou m defann peyi m, si m se pou m pwoteje peyi m, pou ankenn obstak pa tonbe sou do peyi m, li te mèt koute m lavi. Ke m ap bat whatever jan l ye a pou nou defann peyi nou. Se peyi a se peyi nou ye. Mentnan, sa fè yon bon moman la, gen anpil kidnaping k ap fèt. Nasyonzini di li ogmante 200 pousan dènye ane sa yo. Se premye fwa yo rele w, enstans konsène a rele w pou bay yon bakòp sou yon ka kidnaping oubyen ou konn abitye bay bakòp deja? Non, m pa janm antre nan bagay sa yo. M pa janm pale de bagay sa yo. Bon, mwen menm, mwen pè menm mache m pa mache. Mwen menm mwen pè menm sòti m pa sòti. Paske la se gade n ap gade nivo relasyon gen avèk enstans konsène a wi nan sa ki gen a wè avèk kidnaping. Tande, bon m di w, kidnaping nan, se detwi l ap detwi sosyete a, l ap detwi nou tout, l ap detwi valè peyi a. L ap detwi valè peyi a, l ap detwi nou tout. Paske li pa bon pou sosyete a, li pa bon pou peyi a. Chak moun yo kidnape se tankou ou santi se zantray ou k ap rache. Yo ka pran yon fanmi w, yo ka pran yon zanmi w, yo ka pran pitit mwen ki nan lari tout tan, yo ka pran whatever moun nan. Se zantray nou k ap rache. Paske li pa bon pou nou youn. Nou pa bon pou pyès moun. Donk, Madam Abitan, yo te fè apèl avèk ou paske, menm si ou pa nan yon pòs ofisyèl ankò, ou toujou rete pwòch pouvwa an plas la. Donk, ou toujou rete konekte nan tout sa k ap fèt. M pa te m di w, m pa konekte nan tout sa k ap fèt. Bon m di w byen, ou se yon jounalis. Ou se yon jounalis, lemonn antye konnen w. Ou se yon jounalis, lemonn antye konnen w. W ap rete jounalis pou jiskaske w mouri antre anba tè. Kontinye. Si jodi a, yon moun, ou gen dwa pa nan radyo Magik 9, yon moun gen dwa rele w, li di w konsa ke, kòman m ka fè, paske m angaje la, m bezwen fè yon entèvyou la, m angaje paske m an difikilte, m bezwen fè yon entèvyou. W ap di l, menm lè m pa nan Magik 9, mwen gen de moun nan medya ke m rekonèt, li di konsa, se yon bagay peyi wi, kòman ou ka fè sa? Ou di, a, m pa ka ede w non, gen de bagay ke m p ap ka antre ladan l. Li di w ke ou pa bezwen antre ladan l non, sa pa enterese w, ke sa pa revyen w. Èske ou ka rann mwen sèvis sa a? Fè mesaj sa pase pou mwen oubyen ba yon moun sa al chèche sa pou mwen. Sa pa di ke ou asosye nan sa k ap fèt la. Ou ka rann kinenpòt moun sèvis. Ou pa asosye ladan l, ou pa gen anyen arevwa ladan l. M pa kwè yon moun nan moun k ap kidnape moun yo ka di on jou pou listwa ke yo ka pale Magalie Habitant janm rele yo on jou pou l pale de bagay kidnapin avè yo, pou l di l ke yo kidnape yon moun èske yo ka fè on jan pou li. Sa poko janm rive. Mwen gen on sèl pitit m pèdi l, m poko janm konnen ke m rele yon moun ki kidnape yon moun pou m mande l pou m di l èske li ka ban m di w byen. Kisa ki gen rapò avèk gouvènman nan kidnapin? Li pa gen anyen arevwa avèk gouvènman nan kidnapin. Paske lè yo kidnape yon moun, li pa bon pou gouvènman, se detwi l ap detwi peyi a. Se detwi l ap detwi peyi a. Ou ka pa nan yon gouvènman, ou toujou prè gouvènman an, paske lè ke ou pran yon desizyon, ou pran yon liy, liy ou ladann nan w ap mouri ladann. Sa pa vle di ke ou toujou fè de bagay louch pou pouvwa. Pouvwa pa janm fè anyen k louch. Mwen menm, m ap siyen dèyè sa m di a. Mwen menm, m pa janm gon moun ki di m on jou nan vi m m fè on bagay louch pou li. Paske m pa rantre nan bagay louch. M pa konn fè anyen k louch nan vi m. M gon sèl bagay mwen fè. Si on moun di w Magalie malelve, ou mèt di wi Magalie radi. Se sèl sa ki louch m fè, m radi anpil. Magalie Habitant, mèsi anpil wi pou disponibilite w. Bòn jounen. Merci aussi.